Bonjou ou bonswa, tou depan de lè w ap gade videyo a. E nou swete w byenvini sou chèn YouTube Chérubin an. Jodi a ankò nou pote yon lòt bagay pou ou e nou pral fè bagay yon lòt fason. E an pasan n ap pran le swen pou nou salye tout nouvo abòne nou yo e ensi ke ansyen yo. E mwen remèsye nou anpil. San nou menm, chèn YouTube la pa t ap gen sans e nou menm tou nou pa t ap bezwen travay paske se pou ou ke n ap travay. Nou panse ke nou youn bezwen lòt, youn bezwen soutni lòt. E se nan objektif sa a ki koz nou la jodi a. Donk, jodi a nou vle fè kou a yon ti kal teyori pou ki rezon? Alò, nou vle ke nosyon ke nou ap prezante w yo, e pou w byen konprann yo, nou dwe fè nou teyori, e d'une manière à ce que ou byen konprann sa nou pral fè yo. Paske lè nou pral pase nan nosyon gam, nou pral pase nan akò, e si e sèlman si ou pa gen yon ti nosyon de baz, de teyori, E nòmalman, fason ke nou ta vle fè kou a pase a, li p ap kapab pase konsa. Se nan lide sa a, nou vle fè kou a yon ti kal teyori jodi a, m panse ke ou pral apresye sa. Brèf, ideyoloji pa m nan, se kisa l ye? Mwen kòmanse avèk kou a de ba pou monte, pou ki rezon? Se jis, pou kèlkeswa moun li ye a, yon moun ki pa t ko kapab kenbe yon enstriman ditou, pou l an mezi pou l kapab kenbe l. Alò, se pou rezon sa a, mwen dwe fè tout sa ki posib pou m fè nou byen konprann e sa ke nou pral prezante nou yo, yon fason pou nou grandi ansanm. Donk, mwen ta swete ke ou pran sa a kè yon fason pou nou kapab ale. Alò, sonje tout sa yo se gratwi. Sof, kisa n ap bezwen nan men w? N ap jis bezwen yon grenn abòne, ou kapab pataje, epi j'aime, c'est tout. Aprè, c'est gratuit. Nou panse c'est déjà parti.